Hola hola, se Keke. Byenvini nan epizòd Fouti Fanm. Bese tèt devan m se pwòp bòs mwen. Si m toutan m se lajan. Vandredi, Sébastien Migné sòti lis 26 li pou mondyal la. Toutswit aprè m analize lis la, premye reyaksyon m se ke pa gen sipriz, tout moun ki te sipoze la, la. Dezyèm reyaksyon m se ke nou gen 2 ranfò, Lenny Joseph avèk Dominique Simon. M rele 2 nouvo adisyon sa yo pou seleksyon nasyonal la ranfò, paske yo vin avèk on pwofil ke nou pa t gen, ke nou bezwen. N ap kòmanse avèk Dominique Simon, ki se yon milye teren k ap jwe an Slovaki. M p ap menm eseye di non klèb la. Lè m wè yon nouvo milye teren, m te vrèman kontan paske m panse ke milye se pozisyon ki pi enpòtan nan jwèt foutbòl la, pou mwen, pèsonèlman, e paske tou seleksyon nasyonal la gen yon pwofil ke li bezwen, ki yon nesesite pou nou. Nou vrèman bezwen yon 6. 6 sa ki ka kanpe devan defans la pou l pwoteje defans la, e 6 sa ki ka kase 1, 2, 3 liy avèk vizyon l, avèk kapasite pas li, ki ka kontwole tempo jwèt la, ki ka kontwole jwèt la pou ou, ki ka met pye sou balon an vrèman pou ou. Nou gen Leverton, nou gen Bellegarde, nou gen Denley Jean Jacques. Se de nèg ki la nan entansite, k ap kouri nan volim jwèt, e se de nèg ki fè diferans lan bal o pye. Y ap kase 1, 2, 3 liy sa, bal o pye. E Dominique Simon se yon pwofil ki yon ti jan similè avèk nèg sa yo. Kote mwen, m wè ke nou bezwen 6 k ap alimante jwè ofansif nou an, Dominique Simon se jwè ofansif sa ke 6 la ap alimante. Si nou konprann sa m ap di a, li plis on 10. E kote pwofil li diferan de lòt milye teren ke nou gen yo ki vin fè ke pou mwen se yon ranfò, se le fèt ke nan 20, 30 dènye mèt yo, se yon jwè ki trè danjere. Jan m sot di l lan, anpil kapasite teknik, li ka fè diferans nan 1 kont 1, li ka gen ekla kote li menm fè diferans nan 1 kont 2, e an menm tan tou li gen yon trè bon pye. Anpil odas, li p ap ezite choute a 20, 30 mèt, e li presi. Li ka met balon an nan kan. Leverton, Denley Jean Jacques, Bellegarde, yo la nan enpak, yo trè enpòtan pou nou, men nan dènye jès sa, dènye pas la, dènye chout ki pou met balon an anndan filè a, yo pa vrèman prezan. E si nou pa kwè m, al gad stat yo n ap wè sa m ap di a. Dezyèm jwè nou an se Lenny Joseph. Lenny Joseph se yon elye goch k ap jwe pou Ferencvaros. M pa konn si m byen di sa ankò yon fwa, m pa konn si gon ti aksan ladan, Ferencvaros, Ferencvaros. Antouka, l ap jwe nan Ferencvaros ke nou konnen 2, 3, 4 an de sela, si m byen sonje, ki te nan menm poul avèk Barcelone nan Lig dè Chanpyon. Ferencvaros ki te nan Europa League ane sa, Lenny Joseph ki reprezante yo nan Europa League, k ap jwe nan konpetisyon an. 2 nèg sa yo, sa m renmen avèk yo, se ke y ap jwe, yo an janm, k ap vrèman trè enpòtan pou nou nan mondyal la, pou nèg yo rive an janm. So l ap jwe nan yon trè wo nivo foutbòl. E kote pwofil li an vin enteresan, se ke lè w ap gad tout lòt elye nou yo, Derrick Etienne, Casimir, si w vrèman konsidere l tankou yon elye, Providence, se de nèg ki yo chak gen yon pwofil diferan. Providence trè enpòtan defansivman. Derrick Etienne plis tankou yon mayestwo, yon 10 ki renmen met pye sou balon, ki renmen balon, trè teknik. Casimir trè entèlijan, gwo volim de jeu, k ap fè kous yo, k ap ede w defansivman, k ap fè sant yo, bon pozisyonman. Didson, 1 kont 1, danje. Didson ki ka met balon nan kan tou. Men apa Didson kòm elye, nou pa vrèman gen yon elye ki tueur. Lenny Joseph vin avèk pwofil sa. Li se yon tueur. L ap fè diferans 1 kont 1 an, men an menm tan tou, l ap met balon an anndan filè a. Se yon bagay ki trè enpòtan pou seleksyon nasyonal ayisyèn nan, ki se met balon an anndan filè a. Nou kreye okazyon, men souvan nou gen difikilte pou nou konkretize okazyon sa yo. E ni Lenny Joseph, ni Dominique Simon, yo ka ede avèk pwoblèm sa. Si w retire Duckens Nazon, ou retire Isidore, ou retire Frandy Pierrot, Didson de tanzantan tou, m ap met Didson nan kategori a, li skore anpil pou nou, seleksyon nasyonal ayisyèn nan. Ou retire Didson, kesyon an se kiyès k ap met balon an anndan filè a pou seleksyon nasyonal ayisyèn nan? Ou pa ka konte sou Leverton, ou pa ka konte sou Denley Jean Jacques, ou pa ka konte sou Bellegarde, ou pa ka twò konte sou kout pye arete, nou pa vrèman trè efikas nan kout pye arete sa yo. Kiyès k ap met balon anndan filè a pou nou? Adisyon Lenny Joseph, Dominique Simon sou ban nou an, ban n 2 kat an plis, 2 opsyon an plis, 2 jwè an plis ki ka rezoud pwoblèm sa pou nou, pou seleksyon nasyonal ayisyèn nan. Nou gen 2 match amikal nou pral jwe, youn fas a ekip Nouvèl Zeland lan 2 jen, youn fas a ekip pewuvyèn nan 5 jen. E de match sa yo ap trè enpòtan paske se pral finalite dènye detay e li pral reponn a de kesyon ke nou gen pou seleksyon nasyonal la, pou seleksyonè nou an, Sébastien Migné. Pa egzanp, de nouvèl adisyon sa yo, kijan w pral itilize yo? Èske yo pral de joker pou ou? M si ke yo pap kòmanse paske yo vin twò ta, men kesyon an se kijan w ap entegre w nan efektif la, kijan w ap entegre w nan gwoup la, kijan w pral itilize de nouvèl kat sa yo. Lòt kesyon ke nou genyen se pozisyonman lateral dwat la, èske w prale a Duverne, èske w prale avèk Orcus? Orcus ki pa t la nan dènye rasanbleman, Duverne ki te jwe pou nou, daprè mwen ki te fè de bòn pèfòmans, èske l te konvenk ou kòm lateral dwa? Èske sa montre w ase pou l bay Orcus ban? E si l pa kòmanse a dwat, Delcroix oubyen Duverne? Mwen, m prefere Delcroix jis pou le fèt ke Delcroix goche, m renmen lè defansè santral goch mwen goche, defansè santral dwat mwen dwatye, AD dwatye, Delcroix goche. Men konpetisyon la ant Duverne avèk Delcroix. Èske w prale an 4-2-3-1? Èske w prale an 4-4-2? 4-2-3-1 an vle di yon sèl atakan pwent, ki vle di èske Isidore ap kòmanse kòm sèl atakan pwent ou oubyen èske w ap kòmanse avèk Isidore a goch? 4-4-2 vle di 2 atakan. Èske w prale avèk Frandy Pierrot Isidore, Nazon Isidore, Fortuné Isidore, ou menm Isidore Dominique Simon? Paske si w vle solidifye milye teren, ou kòmanse avèk yon bon milye teren, pou vin avèk yon ekip trè disipline defansivman, trè disipline taktikman, ou ka menm kòmanse avèk Dominique Simon kòm dezyèm atakan bò kot Isidore. Tout kesyon sa yo, se de kesyon ke nou pral jwenn repons yo nan 2 match amikal sa yo fas a ekip Nouvèl Zeland e fas a ekip perouvyèn nan. N ap ret branche, randevou 2 jen pou premye match fas a Nouvèl Zeland lan pou debrief. Hola hola se te Keke. Pa bliye abone w, pa bliye pataje videyo a, pa bliye like videyo a, pa bliye kòmante. Di m sa w panse de 2 adisyon sa yo pou seleksyon nasyonal ayisyèn nan. Nou konn prensip la deja. Ciao, ciao. Peze tèt devan m se pwòp bòs mwen. M gad vi yon atis. Si m toutan m se lajan m pa gad pòch mwen.